Salut, salut guys, kòman nou ye? Nou konnen l deja, depi nou tande vwa sa, li pa lòt ke se Felina Officiel. Jodi a chers amours, m vini avèk yon ti videyo pou nou ki pral fè kè nou kontan anpil anpil, sitou nou menm ki gen anpil bouton nan vizaj nou, ki gen tach, etc. Ebyen chers amours, jodi a m vini avèk yon dòz pou nou, yon resèt ki trè trè enpòtan. Ou menm ki gen tach, ki gen bouton nan vizaj ou, ki fè tout remèd, ki itilize tout metòd pou yo wè si bouton sa yo ta sòti avèk tach ki pa janm jwenn, ebyen chers amours, Felina sot fè yon rechèch pou nou jodi an. Kisa l ye chers amours? Ebyen chers amours, kisa l ye? Lè ke nou gen dwa ap mache epi n ap fwape sou remèd, nou pa janm konnen si sa bon, si l enpòtan. Dèfwa nou konn ap manje de seri de bagay kòmsi nou pa ba l valè, nou jis manje l, men nou pa konnen si l gen yon medikaman ladan l, si l gen yon bagay ki enpòtan ladan l. N ap pran le ka de fig bannann, chers amours. Ebyen, fig bannann nan, chers amours, se li menm menm mwen vin pale w la, chers amours. Se avèk li menm ou pral jwenn solisyon avèk tach bouton ou gen nan vizaj ou. Peu importe, li te mèt te vizaj ou, e li te mèt yon lòt pati nan kò tou, l ap retire, l ap elimine bouton. Kòman ou pral itilize fig bannann nan, chers amours? W ap pran yon grenn oubyen de grenn, sa pral depann de kantite ou vle fè a. Ebyen, chers amours, w ap pran de ou twa grenn bannann mi. Ok? Kisa w ap fè? W ap koupe tèt bannann nan. W ap koupe l, lè w fin koupe tèt bannann nan, w ap lave bannann nan. Lè w fin lave l, epi w ap koupe l, w ap tranche l nòmalman. Lè w fin tranche l, epi w ap pran bannann nan, w ap mete l bouyi, w ap pran diri, diri ke n ap manje chak jou a, chers amours, se yon gwo medikaman li ye pou bouton avèk tach. Ebyen w ap pran ni diri an, ni bannann nan, w ap mete l, yo bouyi ansanm nan yon lit dlo. Ok chers amours, w ap mete ni diri an, ni bannann nan bouyi ansanm nan yon lit dlo. Ok chers amours, lè w fin melanje lèt la avèk engredyan sa yo ke w genyen nan resipyan w lan, ke w sot bouyi an, tankou diri avèk bannann nan, lè w fin byen melanje lèt la ansanm avèk yo, ou bwase l jiskaske pou lèt la fonn ladan l, pou lèt la pèdi ladan l. Ou bwase l byen bwase, epi lè ke ou si ke tout bagay yo fè yon sèl, kounye a kisa ke w pral fè chers amours? Ou pral ajoute yon sitwon, yon kiyè ji sitwon ki mi. Sitwon mi, chers amours, se pa vè. W ap pran kiyè ji sitwon sa, w ap prije l. Sa pral depann de kantite engredyan ke w te met bouyi yo. Si li anpil, w ap oblije pran 2 ou 3 sitwon. Sa pral depann de kantite a. Ok, chers amours? Ebyen, w ap pran sitwon sa, w ap prije nan engredyan sa yo ke w te fin pase nan paswa, epi w ap brase l, w ap fè yon sèl. Ebyen, sitwon sa, chers amours, l ap disparèt tout bouton yo, l ap retire, non sèlman l ap retire bouton yo, epi l ap elimine tach yo tou. E diri a, li menm se menm travay la li pral fè. Bannann nan tou, se e li menm ki pral rann po a swa. Ok, chers amours? Met choke, tout bagay sa yo, jan m di nou an, nou fè l menm jan e ke n ap wè efikasite engredyan sa yo, n ap wè tout kalite yo gen, tout remèd nou kapab jwenn ladan yo, chers amours. Ebyen, chers amours, se ti videyo sa m te pote pou nou. Mwen te pase vin ba nou li paske mwen t al fè rechèch pou nou. Mwen gen pou m vini byento pou m vini avèk yon fasyal pou nou. Epi, chers amours, lè w fin mete diri an ansanm avèk tout bannann nan bouyi ansanm, lè yo fin bouyi, ou sur ke ni diri an, ni bannann nan ke yo kwit. Make sure ke yo byen kwit, paske se nan paswa ke yo pral pase l, chers amours. Epi, du moment ke ou fin konnen ni diri w ni bannann ou, bannann mi alò, ok? Lè ou konnen ke yo fin kuit, kisa w ap fè? W ap pran yo, w ap pase yo nan paswa, chers amours. W ap byen pase yo nan paswa. E pa blende non, silvouplè. W ap pase yo nan paswa, byen pase. Lè l fin pase nan paswa, kounya, kisa w ap fè? W ap retire ma ki te ladann nan. Eskize, chers amours. W ap retire ma ki te ladann nan, w ap pran ji ki rete a, tankou labouyi a. W ap pran li, chers amours, w ap vide l, w ap vide l nan yon engredyan ki pwòp. Ok, w ap vide l nan engredyan ki pwòp. Lè w fin vide l nan engredyan, chers amours, epi, kisa w pral fè aprè? Ebyen, chers amours, ou pral ajoute yon kiyè lèt an poud. W ap ajoute yon kiyè lèt an poud. Eskize, chers amours, paske machin nan fè bri deyò a. M oblije. W ap ajoute yon kiyè lèt an poud. Ok, chers amours. W ap ajoute yon kiyè lèt an poud ladan li. Epi, w ap bwase l jis. W ap teke dwèt ou sou ti klòch la, epi l ap ba w 3 opsyon. Ebyen, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Epi w ap teke like lan. Ebyen, se te zanmi pa w la, Felina Officiel, ki te vini avèk ti videyo espesyal sa pou ou. Pa bliye m renmen w anpil. Randevou.